Bonjou, bonswa, kòman nou ye fanatik Kenny Ti Nèg Ti Gwav la? Kòman nou tout ye, nou tout anfòm? M espere ke nou tout anfòm. Malgre m pote yon nouvèl tris pou nou jodi an la. Ebyen nouvèl la kisa li ye? Nou konnen nou gen yon DJ ki trè koni Ayiti, DJ li reprezante nou Etazini tout kote, majorite kote. Ebyen DJ sa li fè yon grav aksidan yè swa pa rapò a yon pwogram li t al jwe yè swa nan West Palm Beach ki se Tony Mix. Pa rapò a yon ensidan ki te pase, genlè gen yon bif ki te fèt depi an 2019. Men genlè staff Tony Mix lan te bay yon patnè yon kou. E patnè a te di nenpòt lè li kwaze, li vin nan yon pwogram Tony, l ap pete bif ki, l ap pete yon bif, l ap remèt kou a. Men misye t al remèt kou patnè kou a ki se manadjè Tony Mix, Johnny New York. Men Tony Mix viktim anpil. Tony Mix blese nan figi, bagay yo vrèman grav pou Tony Mix. Jodi a la nou gen, ou konnen nou branche wo, nou gen tout enfòmasyon ki tonbe nou toujou gen yo. Jodi a la nou pral montre w kòman Tony Mix ap pran swen nan lopital la. Tony Mix pa bon menm, pase figi Tony Mix, tout figi Tony Mix rache a kout, m pa konn si a kout boutèy, men Tony pa bon menm mezanmi. Jodi a la nou gen enfòmasyon, nou toujou gen enfòmasyon depi l tonbe nou gen yo. Jodi a nou pral montre w kòman Tony Mix ap pran swen lopital la. Tony ap rele, Tony ap rele piki ap fè l mal, figi a l pa ka sipòte l. Ebyen frè m, lè w bay yon moun yon kou, moun nan di w ok, l ap kwaze w kanmenm frè m. Ou mèt bay yon moun yon kou, nenpòt kote w ba li l la frè m, pa kwaze w 2019 la, l ap kwaze w 2021 an kanmenm. Pa kwaze w 2021, l ap kwaze w 2022 an kanmenm. Ebyen nou pral montre w kòman Tony Mix ap pran swen lopital la. Tony Mix ap vrèman ap soufri nan moman la. Tony Mix ap soufri, l ap tòde, l pa ka sipòte a doulè yo. Nou pral montre w kòman Tony Mix ye lopital la e nou pral montre w tou kòman misye pran kou an, kòman deblozay la pete nan pwogram nan. Se yon pwogram ki t ap fèt yè swa nan West Palm Beach. Pwogram nan te vrèman krake e patnè a tou t ap veye okazyon an pou l te remèt Johnny New York kou a. Johnny New York ki se manadjè Tony ki te bay patnè a yon kou an 2019. Sa fè 2 zan de sela, pa vre? Nou an 2021. A men misye remèt kou an. Malerezman Tony viktim grav. Nou pral montre w kòman Tony Mix ap pran swen nan lopital la. Ok. Rete la guys, nou pral montre w kòman Tony Mix ap pran swen lopital la. Sa vrèman fè nou mal paske se yon DJ entènasyonal. Se yon DJ ki reprezante nou nan plizyè peyi. Nou pa t espere sa, men sa rive. Nou pote tout senpati nou a Tony Mix. M swete w retablisman mon frè. 9.